electric key? What do you mean, do I have my key? Don't we both run the business? I just want to make money. I don't want to argue. Let me make money. I got it. No problem. This is why I don't like dealing with Haitians. Something always miss. Pa gen pwoblèm, m ap Okay. Okay. Yes, sir, man. Yeah, excuse me. Y'all know where 290 is? I've been looking for this. Bro, I think it's on the other side. I think some Jamaican live there. All right, I appreciate it. Yeah, you be safe. Vwala nèg sa yo, e nèg sa yo te voye al fè bagay sou Jovenel anba, eh. How I know bèl menm kou la avè yo. Hein? Hein? Misye? Non, ou menm. Mwen menm? Ou menm. Wi. Wi. E non, e nou menm sa, wi. M pa kontinye pale. Si poutèt m wouj la, m pa ka pale kreyòl, m pa ka ayisyen. Bro, I'm sorry. You know what I'm saying? He didn't mean to say that. Non, e toujou konsa. Nou toujou ap fè bagay sa yo. A di m pa ka ayisyen, sa k pase? Nèg lakay ou ye, monchè. Non. Ann ale, ann ale, avan misye kòmanse tire la. Pa gen anyen nan valiz la, non. Nou pa bezwen. Monchè, kenbe la, frè pa m. Se pa tou menm yo te voye, se te kouzen yo. Ayisyen renmen manje diri. Djon, djon. Tout Ayisyen renmen manje diri. Tann mwen fout pa manje tout.